gen sida. Tato, mwen gen randevou la. Mwen pase kote mwen la. N a gen pou pale mesye. M wè kote m kanpe kounya. Sa k pase? Monchè Sonson, depi m maten m ap chache w menn. Depi m maten m ap chache w konn aprè Bondye ou menm ki sous lavi m menn. Ay! Sa w pale avè m, pale avè m menn, vin dwat menn. Depi m maten m ap chache w menn. Depi m maten m poko fè sinakwa menn. Depi m maten m ap chache w menn, ou ap jere yon 50 goud vin jere nan men w la menn pou al ban m yon pye, pou m al pran yon pye al dlo sikre menn. Monchè, m pa gen 50 goud la non papa. 25 goud m gen, w ap pran? A oblije pran paske m pa t gen anyen ditou menn. Men respè menn. Ay, mèsi, mèsi. Ya. Kèt mesye! E misye vin kote mesye kòb la pou l ap mande m menm. Kòm Bondye di, ou sipoze gen kochon nan mitan tèt ou. Bon sa cheri. Bebe m wont ou. Please bebe, please. Cheri m pa gen anyen, se yon telefòn mwen an, pandan m t ap soti avè l yè swa, li sot tonbe. Epi m t al fè yon bòs avè l, bòs la di m se pou 2000 goud pou ranje l. Se pou sa m te ou te wè m konsa. A vle di sa ou te wont di m a ou la cheri? Wi bebe. M ap vire sa pou ou tande bebe, nan semèn k ap vini an la. M ta swete sa. Mèsi. Sa poko long ka nan sa m gen pou m fè pou ou tande cheri. Oh mèsi bebe. Ou konnen m pap ka rete non m prale. Ou prale cheri? Wi. Ebyen pòte w byen cheri. Anvan w ale, si w jwenn yon gason sou wout la cheri, depi w wè l gade w, di m sa tande, pou l pete je l tande bebe. Dakò cheri. Ebyen ok cheri, pòte w byen tande mon amour. Ok bebe. Pataj. Sak pase menm? Depi avan yè m pa renmen fason w ye a non menn. M pa konprann ou menm non menn. Sak pase? Opozan monchè, kaka voye. Kòman kaka voye a menm? Monchè, yon ti fanm m t ap pale, sa fè kèk tan wi. Men manzè te toujou ap repouse m. M te toujou ap pèsiste. Men aprè m kwaze a manzè, ki pwoblèm ou konnen manzè genyen? Manzè gen sida. Sa vle di sa ka ba w pwoblèm non menn? An, m panse w te renmen m wi Opozan. Kòman sa? A vle di kòmsi si w ap pale avèk yon fi, ou pa di w renmen l? Si w renmen fi a menn, m pa kwè sa ka bay pwoblèm non menn. Monchè, rilaks monchè. Ah! Tande ban m di w yon bagay. Maksaj, e kouzen m ou ye. M pa ka vle mal pou ou. E m pa ka lage w nan twou tou. Si fi a gen sida menn, sa pa vle di kòmsi pou l ba w pwoblèm pou l mete w nan nivo ke m wè w la non menn. Fi a ka toujou gen sida menn. E sa k pwouve w tou ke l gen sida? Monchè Opozan, se pandan m t ap pale avè l avan an. Manzè di m konsa, se paske l renmen m ki fè l pa gentan renmen avè m paske l gen sida. Yo! Mete sou men w tande menn. Medam yo anplwaye tout estrateji nèt wi baz. Pou yo ka wè si yon gason renmen yo menn. Men sa ka jis pase plan l konsa menn. Men sa pa pou otan kòmsi pa gen, li gen sida vre menn. Sa resi pa vre Opozan. Ah! Yo! Lè l te fin di w sa, kisa w te fè? Monchè, bagay la te sitèlman ban m pwoblèm menn, m te jis vire m ale menn. Monchè ou fè yon grav erè baz. Ou wè si m te ou menm, m t ap tounen al pale a manzè. Ou wè konsèy m ap ba ou, ou mèt tounen al pale a manzè. Sa ka rive se yon plan menn. Yo, resezi w non menn. E aprè sa, ban m di w baz, ou ka asepte renmen ansanm avèk fi a. Ou al nan relasyon avè l epi lè w pral nan relasyon avè l w ap mete prezèvatif menn. Ki pwoblèm ki genyen menn? Poukisa yo bay yo menn? Monchè Opozan, ou toujou ban m bon konsèy menn. Ah men, ou pa di m pa renmen w? Anbyen. M ap chache jere sa menn. N ap pale tande menn. An nou ale non frè m. Gade ale non. Sa pou ap ba nèg la pwoblèm. An m ap pale a yon fanm dèske l gen sida. Ebyen poukisa yo bay prezèvatif yo? Sa pa pou fonksyone? Konsa mesye, vann mwen 100 goud papadat. An pasan ou bèl wi manmi. Mesye, sa w wè nan bèl mwen? Ah, moun an kè w? Lanmou nan kè? Ah, se pou mwen m tou gen lanmou nan kè? Mesye, si w ap vann mwen bagay la, vann mwen pou m ale. Bèl timoun wi. Oh! Sa m fè la mesye? Mwen se m ap vin achte papadat la mesye m kite l ale m pa fè kòb la e menm kòb sò menm poko menm fè menm. Oh Madèl! Ou wè ti fanm m t ap di w ki te rele Chichi lè m te mande w enfòmasyon pou li a, m bon sou manzè wi menn. Chichi, chichi. Chichi menn! Chichi. Mesye si m pa twonpe m, kòmsi e si m mal tande tou, m tande kòmsi n ap lonmen non pitit mwen an. Mesye avè nou n ap pale wi, chat pran lang nou mesye. Kòman pitit ou a rele frè? Pitit mwen rele Chichi. Men nèg sa pa make sou moun mesye. Ou wè si se pat edikasyon familyal paran m te ban mwen, m t ap fout nou souflèt wi. Aji monchè, ou pa aji. Misye parèt li jwenn li jwenn 2 moun ap pale epi li foure 2 pye devan l. Mesye, nou wè pitit mwen sa, m redi pou li. M tèmine, m fè l tèmine lekòl. Mesye, si nou ta deside pou nou gaspiye pitit mwen an, se nan yon je egwi, tande mesye, m ap pase avè nou. M konn sa wi, bann malfektè. Ann kite la pou misye Sonson. Ann ale. Pa gen pwoblèm non. M pral lakay la pou Chichi. M pral regle a Chichi.